Dat m chita la menm, fè jounen nan yon klinik, moun yo pa malad ankò, pa janm vini. E m bezwen yon ti lajan la menm, menm si m ta jwenn 1000 goud la, l t ap itil mwen. Moun yo pa vin nan klinik lan, m pa jwenn moun pou m konsilte lanmou pou yo. Ouf, Jezi. M pa konn kisa m pral fè non menm. M pral pran wout la la, sa m jwenn nan fò m kase ponyèt li wi. M pap vòlè l non men fò m kase ponyèt li paske m bezwen lajan. Ban m pran lari a tande. Depi maten men nou a yon lajan men nou bezwen fon bagay ou pa ka fèl men. Kounya men m bezwen bay monnen an la bon m pa kapab men. Chak moun mwen bay chanje lajan, l ap mete l anlè, l ap vire l bagay sa yo. M pa kwè sa pou m fè non men. Oh, oh, bagay sa ki gen la menm. Oh, oh, sa w gen a lajan sa menm, m wè lè w ap mete l anlè, mete l anlè. Chak pase men, chak kote m pase nan chak biznis men, yo pa vle vann mwen avè l, e m bay chanje l mwen menm yo di m bay monnen men. E m wè y ap mete l anlè bagay sa. Ban m gade pou ou, ban m gade, ban m gade mwen menm. Kèt, ban m eseye konsilte l pou ou menm. Gen dwa e malad li malad ou frè. Ay se konsa yo ye menm. Ay jan m wè moun yo ap mete l anlè bay la menm, gen dwa gen pwoblèm vre menm. Misye pral kraze peyi a. Oh oh! Kisa w santi Fadou? Misye malad menm. Misye malad. Ou wè jan m wè l, jan m wè l malad la la, fò m ta kouri al nan klinik mwen avè l la. Pou m ta al konsilte l pou ou menm. Sa k fè m wè misye fache konsa menm? Misye malad anpil wi menn, sa w ap fè menn? M pral kouri mete l nan klinik lan pou ou menn. Men sa pou m fè, tann ou la menn oubyen kèl kòman? Bon, m pa konnen. E fò ta ban m yon ti monnen wi menn. Pase si l manke bagay, si l manke kèk bagay, m ta gentan tou ba li yo pou ou. Ou konprann sa m di w lan? Misye malad anpil menn. E, ou wè, si w pa t gentan jwenn mwen la, l te ka mouri nan men w wi menn. Anpi pa cho non. M ap tann ou papa. Anpi ok, m ap pote l pou ou talè konsa wi. M ap tann ou la menn. Anpi ou mèt tann mwen monchè, m ap pote l pou ou monchè. Pa gen pwoblèm. Anpi m ale wi. Pi rapid, pi rapid. Ok. Gade, misye egare wi. Misye egare anpil wi. Gad kote m mete misye la. Kyèt! Epa doktè a pa janm vini. Li pa ka janm mouri non. Jan m wè la, m wè misye pa janm tounen. Se piga m pran non menn. Alè menn, sa m ap di la? Pa konprann. Genlè nan rèv mwen ye menn. E m ap di piga lajan mouri menn. Imaj konn mouri menn. Men kaka. M te wè misye t ap fè kò, t ap fè bagay. Mete, mete so sou lajan. Ah, m kaka menn. Yo, m genlè bwè bikoul menn. Men kaka mesye. M mele, m pèdi lajan wi. Kyèt menn. Oh, pou mizè m pase la menn piga. Misye vin blom la non menn. E jan m wè menn bout sandal nan pye misye la menn, m pa fin kwè nan misye non menn. Kyèt menn, oblije m ap tann menn, kòm m te gentan ba nèg la lajan menn. E nèg ap sonn li nan men w, ou ka kwè nan li, ou gen dwa panse yon bagay serye epi kaka voye nan men w wi. E pou dèt m konnen m gen nan 1000 goud sa la frè. Nèg la m ap tann menn, nèg ayisyen parèy mwen li ye menn, si nèg la vle ede m menn. E jan m wè nèg sa fache sou lajan la menn, lajan ka malad vre menn. Nèg la ka ann tann menn. Ou wè la m konn kisa m pral fè. Alò el chita l ap tann mwen. Ey fanm kite bagay blofè sa yo. Gad kote m bon sou misye. Jan m te bezwen 1000 goud sa la mesye. Oh! Se pa Bondye k voye l e satan.